se yon levanjil ki sòti dirèkteman, donk, a Babilòn, a legliz katolik womèn. Donk, ki sa l ye? Kote ke yo prezante bay mond evanjelik la twa dye distenk. Twa dye distenk. Nou jwenn Dye, premyèman, Dye, Dye Pè, dezyèmman, Dye, Dye Fis, twazyèmman, nou jwenn Dye Sen, Dye Sentespri. Wè, twa pèsòn, yo eksplike twa pèsòn distenk. Le Dieu Père, le Dieu, et Dieu Fils. Aktyèlman, kisa yo di? Yo di, le Dieu Fils, ki kote l chita? Li chita adwat Papa l, l ap fè kisa? L ap entèsede pou nou. Èske Bib la pa pale Jezi Kris chita adwat Papa l? Wi, li chita adwat Papa l. Men kounye a, qu'est-ce que ça veut dire? Ah, wi, si w al nan Bib la, wi, men Bib la di Jezi Kris, Fis la, chita ki kote? Adwat Papa l. Se Bib la k di. Men kounye a la, kisa k pral fè w konnen sa Bib la di a? Kisa k pral fè w konnen nan jan Bib la di l la, se pa konsa l ye? Sa k pase? Bondye a? Kandedan w nan ki pral di non, se pa konsa l ye non. Pawòl sa w tande a, se pa konsa l ye. Ebyen, nou te wè depi nan Lansyen Testaman, Bondye te di mwen, mwen menm mwen, mwen se yon sèl. Nou p ap gentan li chapit yo paske kote nou te li yo. Mwen se yon sèl. Mwen pa gen parèy mwen menm. Mwen se yon sèl. M pa plis. Se yon sèl la ke m ye. Ebyen, kote nou sot li la ankò? Nan 1 Korentyen chapit 8 la, le vèsè 5 a 8, nou kapab gade l byen ankò pou n wè kisa Bib la eksplike. Donk, kòm yo di, gen lòt Bondye, kòm yo di gen bagay ki fè kisa? Ki pase pou Bondye. Men, daprè konfimasyon ke lapot Pòl ap bay avèk legliz la, li di pou nou menm gen kisa? Genyen yon sèl Bondye. Pou nou menm gen kisa? Genyen yon sèl mèt. Kòman yo rele l? Jezi Kris. Sètadi, se li menm ki fè kisa? Se li menm k ap bay lavi. Se li menm tou k ap bay kisa? Kondanasyon. Kounye la nou di, yon moun ki pa enstwi byen de Bondye sa, sa ou pral fè kounye la, ou pral tonbe ki kote? Ou pral tonbe nan idolatri. Kisa m te di dimanch lan? Nan pakou ke n te fè, nou di legliz de nos jours chaje avèk kisa? Kisa m te di? Legliz de nos jours chaje kisa? Avèk? Avèk majisyen. Majisyen. Kòman legliz chaje avèk majisyen? Mwen te di nou ke nèg ki te swadizan bòkò, sa k te masonlòj, donk, etsetera, yo di w ki te nan mond envizib, men kisa k pase? Nèg sa yo, se menm yo menm ankò, lè w jwenn de pastè teyolojyen, donk nèg san dinite, nèg san vokasyon selès, sètadi nèg san rejenere, ki fè kisa? Ki vin fofile kò yo, ki rantre anndan legliz la. Nèg sa yo, donk sa ki etidye syans sa a ki se la mitoloji, sètadi mitoloji a se bagay a mistè. Donk lè moun nan fin etidye donk syans sa a, ou pral wè l vin chaje, lespri l vin chaje de mit. Sètadi mit la ki sa l ye? Se yon bagay, se yon bagay ke w kwè men ki pa sa. Sètadi moun sa yo vin gen de fo kwayans. Ou konprann? Yon bagay ke w kwè k pa sa. Ebyen, menm nèg sa yo, se yo menm ou tande jodi a k ap enstwi pèp Bondye a. E kounye a, pouvi ke se menm yo menm k ap enstwi pèp Bondye a, kounye a la vin gen fasilite pou legliz la li menm, donk, pran nan yon move chemen. E kisa nou te wè? Nou di ke legliz la chaje kisa? Li chaje de majisyen anndan l. Nèg sa yo ki te nan masonlòj la, sa k di yo te nan mond envizib, men lè yo vini, se yo menm, menm yo menm ankò ki gen mikwo a nan men yo. Kisa ki fè? K ap antrene nou, k ap montre nou. Donk, Men sa n dwe fè, men sa n dwe fè. M te di nou dimanch lan ke menm nèg sa yo, kote yo kanpe sou chè y ap pale a, yo tou ap bay nòt avèk lòt moun ki nan domèn nan, sètadi ki vin pou enstwi nan domèn nan. Gen moun ki nan domèn nan poko gen kisa. Paske bagay mistè a, li gen plizyè dimansyon ladan l. Gen yon dimansyon, se yon moun, se ou menm ki gen, pa egzanp, tankou ann Afrik, nou menm ki se desandan afriken, An Afrik, tout moun, depi w tande w pale de Afriken, de an Afrik, tout moun yon ti jan pè, paske w ap pale de yon kote la frajil anpil. Men kounye a, ki sa k pase? E m t ap aprann byen, gen yon pastè ki rele Marcelo, misye te fè yon parèt an Ayiti. Lè l fè konparezon lakay li avèk an Ayiti, li wè Ayiti pi mal. Lè l fè yon konparezon avèk lakay li, li wè Ayiti pi mal. Ki sa k pase? Afriken yo, gen yon dimansyon yo pa t gen. Ki sa l ye? Yo te gen dimansyon, kapasite pou tiye yon moun. Men kounye a la, yo pa t gen ki sa? Yo pa t gen kapasite fè ki sa? Pou leve moun nan. Pou, a konprann? Donk sa a k pase, sa se yon dimansyon li ye. Men kounye a, sa k pase? Men Ayisyen fè ki sa? Ayisyen tiye moun nan, an menm tan, fè ki sa? Li leve moun nan tou. Konprann? Leve moun nan tou. Sètadi, toutotan ou wè, donk, mond lan li menm, l ap fini, se konsa tou, donk, syans dèzòm ap ogmante, sètadi konesans dèzòm ap vin elaji, se konsa tou, lòm ap plonje ki kote? Dan linikite. Se konsa lòm ap tonbe, kisa? Dan la mechanste. Ebyen, nou te wè ke pou legliz la, li gen kisa? Li gen yon sèl Dye. Dye sa a, nou wè li te pran, li pran plizyè fòm. Se pa paske se plizyè Dye. Se pa paske se twa Dye li ye. Dye sa a pran plizyè fòm. Plizyè fòm. Sètadi, Dye sa a gen plizyè atribi. Dye sa a manifeste tèt li, kisa? Nan plizyè fason. Yon fason pou l te kapab revele tèt li a lòm. Men se pa paske Dye a li menm, li plizyè dye. E pa paske l twa jan, jan yo montre nou an. Dye a, ki sa l ye? Li se yon sèl. Kòman Dye a te ye avan? Dye a se te Dye despri. Men nou wè, lè kounye la pou l te vini sove nou, ki sa l fè? Li manifeste ki sa? An chè. Sètadi li pran fòm yon moun. Men aprè misyon an fini, sa l fè? Li transfòme l pou fè kisa? Pou l retounen kisa? Nan menm eta, nan menm eta l la, ki se eta despri a. Sètadi pou l te kapab vin viv nan nou tout. Pa gen moun k ap asepte sa. Pou mwen menm sèl, donk fizikman konsa, pou m di m vin abite nan ou, m vin abite nan ou, m vin abite nan ou, li pa t ap konsa. Pa gen moun k t ap asepte mistè sa a. Men kounye a la, pou Bondye a te kapab vin abite nan nou menm, tout bon sa l fè, li oblije transfòme, li soti nan kò de chè a, pou fè kisa? Pou l pran eta despri a. Sètadi, lè l ap pale w de yon espri, espri a li pa gen kisa? Li pa gen ni zo, li pa gen ni chè. Sètadi, Espri a la, an menm tan sa l fè, li pwosede, li nan nou tout la. Men, donk mistè sa a nou pa t ap dakò l, mwen menm, pa egzanp, m pran mwen menm, lè Jezi Kris te nan fòm mwen, pou l te di l antre nan tout moun, pou l al viv, e poutan men y ap gade l la konsa, yo pa t ap aksepte sa, yo pa t ap vle dakò l. Men kounye a, pou sa te kapab fèt, ki sa k pase? Li oblije chanje fòm nan, pozisyon an, lòske lè a li menm li te rive, pou l te kapab al pran vrè sans li, vrè li menm nan. Sètadi, jodi a, Dye n ap adore a, li se yon Dye despri. Li se yon sèl, asavwa Lesenyè Jezi Kris. Li pa lòt moun, li se Lesenyè Jezi Kris. Sètadi, kisa m vle pou nou evite? Bib la tou pale de plizyè Jezi. Bib la pale de plizyè espri. Li pale tou de kisa? De plizyè pawòl. Men kounye a, kisa k pase? Pòl te gentan mete legliz la an gad, fèt atansyon, paske gon fo Jezi, gon fo espri, epi gon fo levanjil tou. Fò nou fèt atansyon avèk sa yo. Sètadi, e pa paske moun nan ap di Jezi, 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 kisa w fè? Kounye a ou menm ou gentan pote tèt ou ba li, paske moun nan ap di Jezi. Non. Moun nan gendwa ap di Jezi, men li pa di le vrè Jezi. Tande byen wi, li pa di le vrè Jezi. Se sa k fè, nan tan sa a ke n ap viv la, gen moun ki di wi, li kwè Jezi Kris se li menm ki Papa a, se li menm ki Pitit la, se li menm ki Sentespri a an menm tan. Men poutan, konesans ke l genyen an, lè w al chèche, lè w al chèche kounye a la nan lòt pwen, ou jwenn li diferan. Poutèt kisa w vin endiferan? Se paske kounye la, sa ke l ap di w la, li vin fè santi ke vrèman, li pa kwè tout bon vre ke Jezi Kris se li menm menm ki Papa a, se li menm menm ki Pitit la, se li menm menm ki fè kisa? Ki Sentespri a. Daprè kisa? Daprè sa kounye a la li menm k ap degaje nan lespri l. Jodi a, kisa m vle di nou an pasan? Nou te di ke legliz la li menm li chaje de kisa? Li chaje de majisyen. Yon majisyen se kisa li ye menm? Yon majisyen se pa paske nou pral wè moun nan fè kisa? Gen yon tchatcha nan men l, l ap souke, ou di mwens gen yon vye mouchwa wouj nan men l, l ap souke. Men, a la minit, A la minit ou ta wè moun nan kounye a la li menm, li kite sa k ekri a, tande byen wi, li mèt se nou menm k ap pale la a wi, a la minit nou kite sa k ekri a, sètadi pou n fè kisa? Pou n fè kisa? Pou n fè yon lòt, ebyen de la nou tonbe ki kote? Egzakteman la nou tonbe kisa? Nou tonbe nan fè maji. Nou tonbe nan ipokrizi, nou tonbe nan dezobeyisans. Poutèt kisa? Paske pawòl la di yon bagay, men nou menm kisa nou fè? Nou menm nou pran l, nou ba li kisa? Nou ba li yon lòt sans. Pa egzanp, jodi a, kisa k pase? Nan monn evanjelik la, pa egzanp, li genyen, nou konnen, li genyen de testaman. Li gen Ansyen Testaman, li gen Nouvo Testaman. Le Nouvo Testaman e Lansyen Testaman, èske l de? Non, li pa de. Nouvo a sòti ki kote? Nan Lespri Bondye. E Ansyen an, ki kote li te sòti tou? Nan Lespri Bondye. Men kounye a la, se menm Bondye a ki te bay lòd pou Ansyen Testaman an ekri, se menm li menm tou ki vin bay lòd pou fè kisa? Pou Nouvo Testaman an ekri. Men kounye a, ki sa k pase? Ansyen Testaman an te vle di yon bagay, e Nouvo Testaman an vle di kisa? Vle di ankò yon lòt bagay. Men kounye a la, sa k pase? Si nou wè Bondye vini, li parèt avèk kisa? Avèk yon nouvo. Men kisa m vle di pa la? Èske n ap di se ansyen? Ansyen an se bon, l pa bon? Non. Ansyen an bon. Men kounye la, chak sa k te konn fèt nan ansyen an, te gen yon rezon byen detèmine ki pèmèt ke l te konn fèt. Donk kounye a, jodi a, si vin gen yon nouvo k parèt, kounye a fò w kapab chita pou analize tou de. Donk pou wè pou ki rezon nouvo a vin vini, paske te gen yon ansyen. Men kounye a, si ansyen an te bon nèt, èske t ap gen fasilite kounye a pou vin gen yon nouvo? Ebyen kounye a, si vin gen yon nouvo, ou menm fò w chita pou fè analiz la. Paske, lapot Pòl eksplike nou ke tout sa nou wè yo te konn ap fè dan Lansyen Testaman, ki sa l te ye? Se te lonbraj. Konprann? Se te lonbraj. Se te lonbraj tout sa ki te gen pou vini an. Donk, ki sa ki te gen pou vini? Donk, Jezi Kris. Sètadi, Jezi Kris, lè l vini li menm, tout sa w wè yo te konn ap fè dan Lansyen Testaman, se te Jezi Kris, pèsonaj sa a ke yo t ap anonse. Tout sa nèt ou wè ke yo t ap fè. Donk, selon lachè, se li menm, se de li menm ke yo t ap pale. Epi kounye a, lè l vini kounye a la, se li menm ki vini pou fè kisa? Pou kapab mete tout bagay ki kote? Nan plas yo. Men, jodi a, gen yon gwoup majisyen ki swadizan di nèg ki konvèti, pastè, tewolojyen, nèg, kèlkeswa sa yo ye a, ki antre anndan legliz la, kisa yo fè? Yo vin pa ka fè diferans antre ni Nouvo Testaman, ni Ansyen Testaman. Yo pran tout, yo mele, yo fè kisa? Yo fè yon sèl. Men kounye a, sa k pase? Lè nou pran tout, nou mele l, nou vin fè yon sèl, nou vin fè kisa la? Nou vin fè kisa? Nou vin fè yon amalgam. Nou vin fè kisa? Yon melanj. Sa k pase? Gen bagay, se paske se pa bon l pa bon non. Nou di gen bagay, tout sa k ekri dan Lansyen Testaman, nou menm legliz la bezwen kisa? Gen konesans de yo menm. Paske yo vle di kichòy. Ebyen, kounye a, si Bondye parèt, li di non sa a, sa a, m pa vle fè l ankò. Men ou menm ou parèt, swadizan moun ke Bondye rele, ou di wi, fòk sa a fèt. Ebyen, ou konn kòman Bib la rele w kounye a la, li rele w kisa? Li rele w majisyen. Menm jan pwofèt Samyèl te di avèk Sayil. Ou tande byen? Dezobeyisans se menm jan ki sa? Se menm jan avèk sa? Ak sèvi zidòl. Dezobeyisans se menm jan avèk ki sa? Avèk moun k ap sèvi zidòl. Sètadi si n ap adore Bondye an menm tan n ap dezobeyi Bondye a, Bib la rele nou idolat. Bib la rele nou idolat. Sètadi aksyon ke nou fè a yo rele l idolatri. Yo rele nou majisyen. Poutèt kisa? Paske kounye la a, n ap fè sa ke Bib la pa mande nou fè. Se menm nèg sa yo, jodi a, ke ou pa ka pale avè yo de levanjil la, yo di w, yo rele w fo pwofèt, yo rele w fo sesi, yo rele w fo sela. Poutèt kisa? Paske sa y ap fè a pa ladan l. Pa egzanp, jodi a, mwen di sa byen, legliz pa ka priye, legliz pa ka adore, legliz pa ka fè lwanj Bondye. Pou ki rezon? Pou w adore, pou w priye, premyèman, fò w konnen pèsonaj sa w ap priye a e poukisa w dwe priye l. Dezyèmman, pou w adore l, fò w konn poukisa menm ke w dwe adore l. Se sa wi. Men se pa paske lè w di an nou chante, tout moun depi yo met mizik atè n ap chante non. Fò w konnen poukisa menm ke w ap chante a. Fò w konnen menm poukisa. Mwen te di lè yon moun parèt li di w met jenou w tè, fò w konnen rezon ki fè yo di m met jenou m poukisa. Mwen oblije dwe met jenou m atè. Leve men w anlè. Poukisa m dwe leve men m anlè? Sa sa vle di? Leve men m anlè. Poukisa menm? Tout sa yo gen kisa? Bon eksplikasyon. Kounye a, lè w pa konn sa yo, lè w pa konn sa yo, kounye a w pral pretann kòm moun ki agreyab nan zye Bondye, epoutan, Bondye rele w kisa? Donk, majisyen. Poutèt kisa l rele w majisyen an? Paske ou p ap fè sa kounye a la ke l mande. Se sa fè danje ki gen nan legliz jodi a, nou pral wè pou lemond antye te arive konnen bòn nouvèl la, Bondye chwazi 12 nèg. Se atravè de 12 nèg sa yo wi, ki pwopaje legliz, levanjil atravè mond lan. Men, jodi a tou, nou di, pa gen 12 nèg sa yo la, men sa k pase, gen legliz. Men kounye a la, legliz la, legliz la tou, si legliz la se legliz Jezi Kris li ye tout bon, sètadi se menm legliz la ki dwe fè kisa? Ki dwe fè kontinite travay sa a. Men jodi a se pa sa ke nou wè. Jezi Kris te gentan pale de fo pwofèt, de fo doktè, donk k ap parèt. Donk si n ap gade bagay la, e pa jodi a la nou ladan l. Nou nan tan an la, sa k pase? Nou nan tan an lontan. Lè w antre anndan, lè w antre anndan, pa egzanp, gen kote w rive, yon sèvis ap fèt, sèvis la pa ka fèt akoz de moun k ap pale an lang. Potcho potcho, patcha patcha, men w pa janm konnen sa y ap di. Men kisa Bib la te eksplike? Lè legliz la te resevwa don sa a pou fè kisa? Pou l pale an dotre lang la. Kisa k pase? Men Bib la te bay kisa? Te bay yon kondisyon. Kondisyon an se kisa l te ye? Tout moun nan pa ka pran ap pale potcho potcho patcha patcha patcha, bagay la vin sanble kisa? Bagay la vin sanble yon gagè, yon gagòt. Si gen, ta gen youn k ap pale konsa, men sa k pase? Kondisyon an te di, fòk ta dwe gen kisa? Fòk ta dwe gen moun, yon lòt moun k ap di men sa l ap di. Men jodi a, yo pran tout bagay kontrè. Konn poutèt kisa? Paske Bondye li menm, Bondye li menm, se Bondye l rele. Sètadi tout sa w wè, tout sa w wè ki ekri nan Bib la, li gen rezon byen detèmine l ekri l. Se pa paske w wè l ou menm, ou pral annik pran l ap sèvi ansanm avè l non. Non, li gen yon rezon byen detèmine ki pèmèt li fè sa, ke l ekri. Jodi a, kisa nou wè anndan legliz yo? Kisa nou wè? E anndan legliz yo, dan Lansyen Testaman, pèp Izrayèl la, Bondye te gen dè mèvèy ke l te fè ansanm avèk yo, men chak mèvèy sa yo, Bondye bay yon kondisyon. Pa egzanp, pou travèse Lamè Wouj, Bondye te fè l pou yon kondisyon byen detèmine e tout moun te wè l. Lè w vin gade pou wè, pou pèp la travèse larivyè Jouden an, se gen yon kondisyon. Lè pèp la rive lavil, pou pèp la antre lavil Jeriko, sa moun Jeriko fè? Yo bare kisa? Yo bare vil la avèk sa? Avèk yon miray, sètadi moun pa ka antre, epi moun pa ka sòti. Donk la, gon bagay ki dwe fèt. Ebyen, kisa Bondye di? Bondye di y ap pran kisa? N ap fè N ap fè 7 kou miray la. Sètadi, n ap kòmanse de 1, 2, 3, 4, 5, pou rive nan 6. Epi, sou setyèm jou a, sa k ap pase? Miray la fè kisa? Miray la ap sot tonbe. Vwala. E Naaman gen lèp. Naaman gen lèp. Pou Naaman jwenn solisyon, yo mande kounye a, ti fè, fòk li al nan. Plonje nan larivyè a. Fòk l al plonje ki kote? Nan larivyè a. Konbyen fwa? 7 fwa. Tout bagay sa yo gen eksplikasyon yo. Jodi a, si nou ta di n ap aplike yo, se pou ki rezon menm nou dwe aplike yo? Donk, ki egzanp, ki sa k gen ladan yo menm? Ebyen, yo rele sa 7 koule de Naaman. Ok. Moyiz sou mòn. Pou Moyiz resevwa lalwa, konbyen jou nou wè l fè? Li fè 40 jou. 40 jou. Le pèp d'Izrayèl a Babilòn, Pèp la rive, yo gen difikilte, kounye a la ki pase, larèn Estè mande fè kisa? Mande pou gen kisa? Pou genyen konbyen jou jèn? 3 jou jèn. 3 jou jèn. Yo rele sa jèn, jèn Estè. Ok. Nan tanp lan, te gen plizyè kisa? Te gen plizyè seremoni nan tanp lan. Sètadi te gen kisa? Te gen plizyè fèt. Ki kote? Nan tanp lan. Sètadi tout fèt sa yo, te gen kisa? Te gen kondisyon yo pou fè kisa? Pou yo te fèt. Vwala. Te gen kondisyon yo pou fè kisa? Pou yo te fèt. Men, lè lapot la parèt pou l di, pou l di pèp la konsa, tout bagay sa yo se te lonbraj. Se te lonbraj bagay ki te gen pou te vini an, men reyalite a ki kote l ye, kounye a l pase li nan Kris. Ok. Nou wè, nou wè poutèt kisa tout bagay sa yo te fèt. Kounye a, jodi a, si m parèt antanke dirijan, m di legliz la, nou pral fè 7 tou, nou pral fè yon jèn k ap dire 7 jou. Men, sou setyèm jou a, nou pral fè, nou pral fè tèl bagay. Nou pral fè tèl bagay. Menm jan m ta pran yon asanble nan zòn Lado, li gon predikatè ki te sòti ann Ayiti. Predikatè a vin fè kisa? Li vin fè yon kwazad, alò, yon revèy. Avan, lavèy jou ke li pral tèmine a, men sa l fè. Li mande chak moun pou yo vini avèk kisa? Yon fèy papye, epi avèk yon plim. Pou fè kisa? Pou yo kapab ekri, chak moun ap ekri non yo, avèk kisa? Avèk bezwen an, avèk bezwen an ki nan fèy papye a. Pi, gon ti bagay, gon ti bwat. Yo rele l tankou sa, bwat kontra. Yo te ba l tit sa kòm bwat kontra. Chak moun ki fin ekri non l, sa w fè? Ou lage kisa? Ou lage ti papye a nan bwat la. Sètadi nan dènye jou a, yo pral fè yon sèvis. Ki sèvis ke yo pral fè? Yo pral brile tout papye sa yo ki kote? Donk, nan yon kafou. Tande byen wi. Yo pral brile tout ti bagay sa yo ki kote? Nan yon kafou. Tout moun nèt bravo. Tout moun nèt kisa? Tout moun nèt dakò. Bondye beni nou. Tout moun nèt dakò, tout moun nèt aksepte pou fè kisa? Pou sa kapab fèt. E tout moun dakò. Lè jou a rive vre, y ale, yo fè seremoni an. Seremoni an, ki koulè rad yo te dwe mete? Kòsaj. Kòsaj wouj, jip, jip blan. Ebyen, di legliz chaje kisa? Avèk de majisyen. A di lè se vini ou vini, lè se vini ou vini kounye a ou pa jwenn moun pou byen enstwi de la pawòl de Dye, ou ka konprann w ap adore Bondye men ou pa nan batay. Legliz vini kisa? Seremoni an, kòsaj wouj epi jip blan. Pou fèt la kapab fè kisa? Kapab fèt. Ebyen, jèn yo tou kòman yo òganize jèn yo? Yo mande w rad blan epi kisa? Mouchwa blan. Ou menm tou, ou dwe mete pantalon blan sou ou epi chemiz blan antanke gason pou fè kisa? Nou konn patisipe ladan yo tou. Yo fè nou pran lasèn tou nan menm imaj sa a konsa. Tande byen wi. Yo fè nou pran ladan l tou. Men, qu'est-ce que ça veut dire? Pou ki rezon menm? Jodi a, chak jou w tande legliz la ap jene, y ap fè sèt tou de Jeriko, sèt koule de Naaman, jèn Estè, jèn sesi, sela ba. Kounye a la, ou menm, ou menm ki pa konn sa k rele anyen nan levanjil la, ou wè yo pran Facebook, ou wè yo pran Facebook, y ap mande w kounye a la pou w konekte ou menm, Plenn sò w, bay mizè w pou ou menm. Ou menm ki gon feblès nan ou, ou menm ki pa, ou menm ki pa la, ou menm ki pa gen asirans de Bondye a, ou menm ki pa konn Bondye w ap adore a, feblès an pa yo, sa w tande a tou, kounye a la w oblije ap fè kòmantè, fè yo priye pou ou. Sètadi nan dènye grenn jou sa a, nan dènye grenn jou sa a, mwen menm sa k pase? M gen pa m, m gen pa m nan ladan l. E toujou di w, jodi a ki sa k pase? Se jou delivrans ou, ou menm menm. Jodi a se jou delivrans ou. Lè majisyen, kòman yo fonksyone? Toujou. Kèlkeswa sa k pral fèt la, yo toujou fè piblisite a pou yo di, jou sa a, men ki sa k pral genyen. Tout moun vini. Pral gen delivrans, sètadi, pral gen mirak ki pral fèt. Moun pral geri, Kisa k pase? Kokobe pral fè kisa? Kokobe pral mache. Se sa nou wè, se sa nou wè lèzapot ansenye nou, se sa nou wè Bib la ansenye. Hein? Sètadi yon moun, yon vrè sèvitè, se pa li menm non ki pral fè mirak la. Lespri Bondye a nan ou menm, si l posib. Bondye vle pou yon bagay fèt, e jan n ap fonksyone a, Bondye ka di. Paske nou se enstriman de Dye, sètadi sa k dwe fèt la, Bondye dwe enstwi kisa? Kapab pase nan legliz la, sètadi kapab pase nan yon frè, pou di ou menm ti pitit, ti jennonm sa a, Bondye di ou menm ou geri avèk kisa? Avèk maladi sa. Sa kapab arive fèt. Men, mwen pa kwè nan nèg, nan nèg ki gentan, ki gentan di jodi a pral gen 40 jou de revèy, ebyen, tèl jou, tèl jou, tèl jou, mache di tout moun vini, paske pral gen delivrans, paske pral gen sesi. Sa yo, yo se majisyen. Yo pa gen oken fondman selon Bib la ladan l. Sa yo se majisyen. Sètadi, nèg sa yo, kounye a, lè se nan anndan levanjil sa a ke w pran, ou pa ka pwogrese. Ou pa ka fè pwogrè paske, d'une manière spirituelle, ou oblije nèg sa a, ou oblije kokobe. Paske youn nan mwayen ki kapab pèmèt ou pa grandi, se lòske w ap tande la parole de Dieu. Se sa k kapab pèmèt ou, men lè se sa yo w ap tande, ou vin, ou vin nan pwoblèm. Gen yon pastè Miami tou dènyèman la m ap tande, k ap mande moun yo ofrann de kisa? Ofrann de Salomon. 1000 dola. E tout moun pran l pou gwo, pou gwo pastè atravè mond lan. Paske li konn pale byen, li gen diksyon, li eklere bagay. 1000 dola. Men, ki kote? Ki kote nou wè sa yo fèt? Sètadi 1000 dola ou gen, ou gen obligasyon paske Salomon te bay Bondye kisa? Yon ofrann agreyab. Men yo menm tou, ou menm tou, ou dwe fè kisa? Ou dwe bay Bondye yon ofrann agreyab. Tande byen, m vle pou nou konprann sa. Sètadi, gen yon bann mannigèt, gen yon seri bann priyè. Pa egzanp, nan Bib la gen anpil som. Som yo la pou fè kisa? Donk pou enstwi moun, som yo se son dè kantik ke yo ye, men konsa tou gen nan som yo, se son dè som de vanjans ke yo te ye. Men jodi a tou, gen difikilte ou tonbe ladan l, gen som ou pa ka li. Paske som sa a, son som de vanjans ke l ye, kisa l ap mande? L ap mande kisa? L ap mande yon vanjans. L ap mande Bondye pou fè kisa? Pou pran defans. Pou pran defans mwen, pa egzanp, se entèl fè m fè tèl bagay. Se entèl fè m tèl bagay. Men, jodi a la, kòman yo fè w li? Depi l fè midi. Poukisa sa midi menm yo mande pou li som yo? Poukisa sa midi yo mande pou li som yo? Sètadi pou m li Labib. Pou m li Labib. Byen petèt mwen menm gen dwa gen yon lè ki yon ti jan pi pwobab pou mwen, m mete l. Men se pa yon lwa pou m gen pou di m se depi l fè midi, mwen dwe li tèl som. Non. Fò nou aprann sa yo. Sètadi, e pa tout som ou kapab pran fè sa pou itilize. Paske som yo fò w konnen pou sa, fò w konn pou kisa fonksyon yo. Ebyen, kounye a la, lè yon moun, lè w twouve w nan pwoblèm ansanm avèk moun, sa w tande a, yo mande w pou fè sa, pou w ap li som devan dèyè, li som agoch, e gen moun ki tèlman malveyan, kisa fè? Yo li som nan kisa? Tèt anba. Sa sa vle di? Majisyen. Majisyen. Kounye a, sa w ap fè kounye a la ou menm? W ap mande kisa? W ap mande vanjans. Ebyen, se ansyen, tande wi, se ansyen testaman an ki te di, donk, èy pou èy, dan pou dan. Sa w fè a, se li menm ou wè. Men, lè Kris parèt, li di, à moi la vengeance. À moi la vengeance. À moi kisa? À moi la rétribution. Di kisa? Di Letènèl dèzame. Bib la di kounye la moun nan levanjil la ou pa gen dwa fè mal, rann mal fè kisa? Mal pou mal. Se sa vrè priyè a Kris mande, Kris di mesye yo, lè yon moun fè nou kisa? Fè nou mal se pou nou priye Bondye pou moun nan pou fè kisa? Pou Bondye kapab fè kisa? Pou chanje l. Men kounye la ou menm ou pa konn priyè sa pou fè. Sa ou tonbe kounye la? Ou tonbe fè priyè ba tèt chat. Kounye a ou tonbe kisa? Ou tonbe dan la ma, dan la maji. Ou tonbe dan la maji. Paske moun k ap pèsekite w la, se pa ou menm ki vanje avè l. Men se Bondye menm ki dwe fè sa. Amen. E sa fè ou pral wè nou di ke priyè yo, kantik yo, tout bagay yo fèt kisa? Yo fèt mal. Poutèt kisa yo fèt mal? Paske moun yo pa gen konesans egzakteman de sa ke y ap fè a. Sètadi kounye a la ou menm, ou menm lè w parèt, se nan sistèm sa a ke w leve, se ladan l ke w grandi. Lè y ap fè l, ou santi w alèz. Sètadi depi e pa sa k ap fèt la, kounye a ou santi tout san w, tout san w nèt frèt. Sot wa kokiye, paske sa ap di a la, li nwi w, ou pa konprann sa k ap di a. Men se pa konsa li ye. Sa, levanjil Kris la, li mande fè kisa? Pou nou pran san nou. Sèvi Bondye a, sèvi Bondye a avèk tout kè w. Sa vle di, se la renmen Bondye avèk tout kè w, avèk tout nanm ou, avèk tout ou menm ou an. Sa sa mande? Li mande kisa? Li mande yon gwo travay. Mwen di premye bagay, fò w konn Bondye a. Si w pa konn Bondye a, se paske ou pa kapab. Ou pral pretann ke w ap fè kisa? W ap fè sèvis pou Bondye a, poutan ou tonbe nan fè kisa? Ou tonbe nan fè maji. Pa egzanp, pi gwo bagay yo pa ansenye moun yo. Ou konn pase lè w tande moun nan nan chanm kay li, li vle kraze chanm kay la. Senyè, donk atake moun ki pa vle wè m yo, donk, ou konprann, konbat pou mwen, ale, mare yo, fè sesi, se pou kou yo kase, se pou sela ba. Non, sa pa priyè moun k ap sèvi Bondye yo ye. Sa pa priyè moun k ap sèvi Bondye. Kase kou yo, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Men kounye a, ki sa k pase? Yo vin fè moun yo mechan. Yo vin fè moun yo mechan. Yo vin fè moun yo lougawou. Yo fè moun yo bizango. Yo pa rann kisa? San yo pa rann kont. Kòman yo fè w bizango a? Paske yo pa enstwi w kisa? Nan vrè pawòl la. Depi yo pa enstwi w nan vrè pawòl la, paske kounye a yo vin fè w bizango. Ou pa rann kont. Sa lapot Pòl di nan Efezyen. Donk, si nou ta wè yon moun leve kont nou, sa k pase? Se pa kont moun nan pou fè kisa? Se pa kont moun nan pou nou batay, pou nou batay, sètadi selon lachè. Se pa konsa pou m parèt sou pou m ap tire kout pwen. Men sa k pase, gen yon bagay ki fè w leve kont mwen an. Ebyen, kounye a la, fò m gen konesans. Fò m gen konesans, donk, pou m kapab al kot Bondye pou bagay sa a ki leve kont mwen an. Men, lè w gade w wè, lè w gade w wè se moun nan, kisa yo fè nou? Men sa yo fè nou ki mal. Nou pa janm wè, nou pa janm wè yon mons ki met rad wouj sou li, rad nwa sou li, vin atake nou. Men kisa, kisa ki vin atake nou? Moun. E pa moun nou toujou wè k atake nou? Men kounye a, men ipokrizi a, kisa yo fè nou? Yo fè nou ap atake kounye a la yon espri. Yo di nou ke nou pa wè, sètadi se espri a ki fè sa, ki antre nan frè a, ki fè frè a vin atake. Nou janm wè, nou janm wè yon bagay yo rele mons a de kòn, lèd, ap vin chache nou kont, kisa nou toujou wè? Moun. Sètadi, kounye a la nou pa gen konesans sa a nan nou menm. Lè nou pa gen konesans sa a nan nou menm, nou kite moun nan anfas nou an k ap fè tout jan de bagay sa yo, epi kounye a la, n al atake kisa? N al atake Danbala, n al atake Èzili Frida. Ou konprann? Paske se sa yo, se espri sa yo ki fè kisa? Ki fè, ki antre nan moun nan ki fè. Men nou montre w selon Labib la, lespri de mal, ki kote l ye? Nan lòm. Ki kote l ye? Nan kè w. Chache kont, ki kote l ye? Nan kè lòm. Rayi moun, ki kote l ye? Tiye moun, ki kote l ye? Jalouzi, ki kote l ye? Adiltè, ki kote l ye? Nan kè w. Lè w pa gen konesans sa a, kounye a la w oblije, kounye a la, ou menm, ou menm, ou menm antanke kriminèl, ou menm ou se yon kriminèl. Ou menm, ou se yon moun pwoblèm. Men kounye a ou pa gen konesans, kounye a la, piske yo di w se yon espri ki fè moun ap fè sa, kounye a la ou menm toutan w ap priye dèyè espri a, ou pa janm ka wè espri a, men ou menm, se ou menm ki malveyan an, ou menm k ap fè, ou menm k ap fè moun mal, ou menm menm. Men, piske yo met mit sa nan ou menm, se yon espri k antre nan ou menm, ebyen, kounye a toutotan ou pa wè espri a, ou kontinye ap fè moun mal. Men se pa sa l ye, mechè. Se pa sa l ye. Tande byen, se pa sa l ye. Move jèm nan, ki kote l ye? Li la nan ou. E nou di sa trè klè. Si se kretyen w ye, ki bò kretyen w ye? Bon, menm si ta gen yon vye lòt espri bagay, y ap anvwaye lè men ou menm, men li pa ka vin sou ou. Kòman sa? Se pa ou menm ki deklare se pitit Bondye w ye? Men menm si yo t ap fè yon bagay, li pa ka vin sou ou. Fò nou klè avèk tèt nou. Fò nou klè avèk tèt nou, mesye dam. Paske gen bagay lè moun di yo, ou pa konprann. Menm jan ke nou te nou dimanch lan, gon bann priyè ke nou te konn ap fè, priyè sa yo, yo satanik. Kòman priyè a satanik? Ou konprann? Nou pral atake. Tande byen, kanpe la. Sa, do pou do. Do pou do, poutèt kisa? Paske yo di w nan batay la, yo di w nan batay la, sètadi lè sòlda a kanpe konsa, do pou do konsa, ènmi k ap vin kote? Anfas la. Mwen menm, sa m ap fè? M ap keyi l. Lènmi k ap sot kote isi a, sa l ap fè? L ap keyi l. L ap keyi l. Men non sa a se nan domèn lame. Se nan domèn espirityèl. Se pa konsa. Se pa jan ou di la fizikman konsa m pral kanpe pou m ap atake a. Men kisa m ap atake konsa? Hein, kisa m ap atake konsa? Tande byen, sa ou pa ta fè sa. Isi, nou mare. Sinon, fò fè chak moun kanpe nan kwen an la. Fè kisa pou nou fè kisa, paske pou nou mare baka a, pou nou mare dyab la, se sa k ap antre. Mare dyab la, k ap antre. E nan ou menm, jan fason ou kanpe a, fason ou kanpe a, e ou wè l vre. Paske kwayans lan fè w konnen wi, wi la a, li la a vre. Enben, kounye a pou li la a, sa k pase? Nou dwe mare l, nou dwe mennen konba avèk sa. Li pa antre. E lè w ap tire anlè a? E lè w ap tire anba a? E lè w di w ap tire kote? Nan mond envizib la. Pa egzanp, lè moun nan pran kisa? Pran le sang de Jésus. Le sang de Jésus, biw, biw. Nou konn sa sa vle di? San sa, nou konn sa sa vle di? Lè w pran le sang de Jésus, biw. Ou konn sa sa vle di? Ou konn enpòtans san an? Se majisyen yo ki itilize san an pou fè kisa? Pou fè maji. Sa a. Non, san an pa la pou fè kisa? San an pa la kounye a la pou nèg itilize pou fè kisa? Le sang de Jésus biw. Non. Sètadi gon bann bagay, gon bann bagay ke nou bezwen chita fè kisa pou nou enstwi de yo menm, pou nou konnen kòman nou dwe sèvi Bondye a. Kòman nou dwe renmen Bondye a, paske renmen Bondye a, piske Dye, li se yon revelasyon, Dye se yon mistè, sètadi si pou mwen menm, men kòman m dwe renmen l, kòman sa dwe fèt? Kòman sa dwe fèt? Sètadi ou kapab di ou renmen Bondye, men an menm tan, ou se kisa? Ou se lènmi Bondye. Paske w ap fè sa Bondye pa mande fè. Sètadi gen bagay nou te nan inyorans ladan yo, a la minit, Bondye kòmanse louvri je nou sou li, fò nou fè kisa? Fò nou pase trè sou yo. Zafè gade yon lòt gwoup moun ki fè kisa? Ki kenbe yo. K ap bagay, pa egzanp,